Mesye men, tann dat m ap tann manzè la men. Manzè la m vini men, li mete m kanpe nan yon kote, yon kote m pa menm konn zòn nan men. Shit! Shit man. Sa m pral fè pou m jwenn ti mari jodi a la men? Ase sou kò nou men. M tann manzè la men. Tèt sa men, manzè pa vini men. Kò la kyèt mesye. How are you brother? Monchè, m pa nèg nan zòn nan non men. Men si w te ka mande pi devan pou moun sa yo men, ou te ka jwenn yo baz. Paske m pa konn moun sa yo menm menm menm. Sa w gen la men? M bezwen 10 la frè, 10. Ou bezwen 10? A 10 sa menm. Mwen la baz, menm poko menm konnen baz si m ap ka sòti ansanm avè l baz. Paske m pa konn kou l la non men. Bay fanm sa, m bezwen 10 men, m pa fonksyone, m pa fonksyone menm non. Monchè, si w te ka tcheke pi devan baz, mande yon lòt moun baz. Paske mwen m pa gen anyen la baz, m pa gon klou la non men. Epi pa gen cho non frè. Ya. Se, ti jèn mesye, ti jèn nan bay pay la vin mande m 10. E 10 kisa? Oh chéri. Oh baby. Ah chéri, ou fè m fache wi chéri. Nan m ap tann ou la menn. Men pa fòt mwen chéri, m te yon ti jan kon se pou vini nan wout la, e sa k fè m toujou la rive. Anplis tou, ou konnen m pa nèg katye a chéri. E pase m ap pase nan katye a e ou fè m vin tann ou la kounya la. Wi men cheri m pa konn abitye konsa si w wè sa rive de fè pa fòt mwen. E cheri, gon ti blòdè ki degringole sou mwen la talè a, li vin di m konsa how are you brother. Ou konn moun sa yo nan katye a cheri? Wi m konn how are you brother. Kouman w fè konn moun sa yo cheri? Oh oh, epi ba yo rete, okontrè yo lakay yo m sot pase k fè m potko janm rive kote w la. Ah, ou pase lakay moun sa yo? Oh wi cheri. Jodi, jan misye ap pale la, m santi se yon vakabon nèg sa yo ye wi. E vre. Oh, bon m di w, genlè de vakabon nèg sa yo ye wi. Oh, ebyen zanmi yo ye wi. Zanmi yo ye cheri? Wi. Ah, bon, yo de timoun ti pa bon yo ye. Oh, pa di m sa. Oh, ou ban m kalòt pou awoyo avèk awoyo blòdè? M pa ba w kalòt pou awoyo a blòdè non, m ba w kalòt paske w derespekte m. Non cheri, non pa fè m sa ankò cheri. Oh, bon, yo te di m sa, yo di m w ap twonpe m. M pa t janm konn sa non si w t ap twonpe m non. M pa t twonpe w, m di w e zanmi yo ye. An e zanmi yo ye, epi, ou kote m nan la, ou al lakay yo? Ok, donk mari m yo ye, nèg mwen yo ye. Men ki koulè moun sa yo ye menm? Ki koulè moun sa yo ye menm? Awoyo wouj, blòdè nwa. Ah, bon, ou m sonje lè t di m sa te renmen nèg nwa. Eh, sa fè w al lakay yo a vre. Mwen, jodi a la, jodi a la, wè la, nou tou kite, tande. Deja, nou te dwe fè sa deja. Ah, ou te anvi kite m? Ou pa deja wè sa? Ah, ou te anvi kite m? Ou te kwè cheri, apati jodi a nou pa ansanm ankò. Oh, cheri, sa cheri. Oh.